Timoun piti mande kalalou cho nan pla men l, lè yo ba li l atè l lage l. Ebyen, pòt avyon ameriken an ki twouve nan Mwayèn Oryan an nan gwo difikilte. Sòlda ameriken ki twouve yo nan pòt avyon sa a vle lage tèt yo nan lanmè, anpil pale anpil ap fèt, nouvèl la retounen jwenn Mezon Blanch, Donald Trump pale. E se si fanmi sòlda sa yo ki twouve yo sou pòt avyon an, yo fè gwo deklarasyon, pase gen moun k ap pèdi pitit gason yo, pitit fi yo nan pòt avyon sa a ki twouve l akote Kanal Domouz, nou menm nou pral ba w detay. Peyi Kore di Nò, nèg gran pantalon an ki se Kim Jong Un, yo retounen fè yon alyans, dimwens yon maryaj avèk Vladimir Poutine, sa w tande la a, sòlda fè mikalaw nan peyi Larisi, yon fason pou kapab, oudimwens ogmante kapasite militè blan, blan Larisi, oudimwens peyi Larisi. Se yon maryaj ki pa gen divòs ladan l, nèg gran pantalon an avèk Vladimir Poutine, detay yo la, se touswit nou mande w plase like ou a. Peyi Lachin mete deyò yon nouvo kanmbòy, oudimwens yon nouvo tren k ap pakouri 800 mil, m pa konnen a 800 mil alè pa segond, yon bagay konsa. Se yon bagay lemond poko genyen, k pa egziste, se sèl Lachin ki fè l. Nan sa k gen pou wè avèk transpò, sa k rele tren an, Lachin enkonparab. Nou pral fè w wè detay sa yo. Nou pwale dirèkteman nan Grann Sid la, kote ke Alix Didier Fils-Aimé te prezan yè. Gen gwo deklarasyon ki fèt, yo pouse do Alix Didier Fils-Aimé tankou rès chen, yo di yo pa rekonèt atoufè Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis, se pa yo menm ki te vote l. Jerry Tardieu gentan kandida pou pòs prezidan, ebyen li t al enskri kòm elektè, bagay yo anpil, ebyen tole eleksyon 13 desanm lan pa kanpe, l ap vale tèren, Dominique Dupuy se yonn nan non k pi sonnen nan larepiblik, Apre w tande kòmandan Guy Philippe ki vini an dezyèm, komisè Muscadin an twazyèm pozisyon. Ebyen, nou menm nou gen detay la, nou pral ba w detay, nou dwe w eksplikasyon jodi dimanch lan, pou nou kapab esplike w kòman sitiyasyon an ap dewoule nan peyi Dayiti, pi presizeman sa gen pou wè avèk eleksyon. Èske l ap fèt? Èske l p ap fèt? Èske Dominique Dupuy ap prezan? Èske Martine Moïse ap prezan nan eleksyon? Èske komisè Muscadin ap prezan nan eleksyon? Èske kòmandan nou an ki se Guy Philippe ap prezan nan eleksyon? Ebyen, nou di w rete la nan videyo sa a, rale ti chèz ba w chita. Nou menm nou pral triye zo nan kalalou, nou pral di w egzakteman kisa bagay la ye, prete m atansyon e prete m zòrèy ou, n ap rantre lakay ou pou n kapab enfòme w, moute volim ou. Pandan plizyè ane, Ayiti ap viv anba yon tranzisyon, 5 lane. Se tranzisyon sou tranzisyon. Pèp la pa pase nan bwat vòt la ditou. Pèp la bliye si l gen dwa sa, gen devwa sa, gen pou l ranpli devwa l kòm sitwayen. Pèp la bliye pou l chwazi. Pèp la bliye sa. Pèp la bliye, pèp la bliye si l te gen pou l te chwazi dirijan. Tèlman gen yon ekip kolonn 100 vètebral, yon ekip delenkan nan Pòtoprens ki ranplase pèp la, ki fè akò pran plas e biwo de vòt yo. Fè chanm dotèl, chita dèyè zoom telefòn, sa w tande a tou y ap mete dirijan pou pèp la. Sekirite poko etabli. Mesye ap pale de eleksyon. Men pa konsekan, jan nou di l, pou kraze yon konplo, il fo ke ou enfiltre konplo a. E sa koz, ankò yon fwa, nou dwe bat yon gwo bravo pou kòmandan Guy Philippe. Fils-Aimé, retire sou ekran. Fout retire sou ekran, vakabon. Retire sou ekran. M ap pale avèk pèp mwen, retire sou ekran toujou. Retire sou ekran. Nèg sal, delenkan, iletre, sovaj. Ok? Enstitisyon yo febli. Fanmi ap kouri kite peyi a. Jèn yo pa wè avni yo. Moun ap mouri anba vyolans san kanpe. Grangou ap detwi, ap fini avèk popilasyon an. Pwodiksyon nasyonal la ap soufri depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, 5 lane. E kesyon mwen jodi a, se jiskilè? Jiskilè sa ap rezoud? Jiskilè pèp la dwe aksepte yon pouvwa ki pa rive ki pa rive bay anyen kòm sèvis, ki pa rive bay sekirite? Kilè? Jiskilè pèp la ap ka fè chwa de dirijan lejitim, moun ke li vle pou chwa, pou dirije l? Kilè? Nan eleksyon ke wè nèg yo ap pale a, li pa gen 2 fason ke l ap fini. L ap fini avèk yon revolisyon. Revòlt popilè, revòlt popilè, kote ke sitwayen yo ap pran manchèt yo, rach yo, baton gayak yo, katchapika yo, zam yo, pou yo dechouke tout moun ki fè pati de klas politik la, avèk tout nèg ki fè pati de sistèm nan. Ou wè eleksyon ap pale a, li pa gen 2 fason l ap fini. E sa k koz, fòk nou rantre anndan ladan l kòm pèp. Fò n al enskri kòm elektè. Fò nou vote. Rete! Fò nou rantre anndan l. Epi lè yo pete koken an, pou nou tout nou gen lejitimite pou nou chwazi moun ke nou vle a atravè yon revolisyon. Wi, kòmandan Guy Philippe, m salye w. M salye w. Men moun ki ka sou ekran. Men moun sa ki ka sou ekran. Ok? N ap kontinye. Jiskilè pèp ayisyen an ap jwenn dwa fondamantal li pou l rantre nan yon eleksyon lib, onèt, kredib e demokratik e pou l chwazi mete nan tèt peyi a yon dirijan ke l vle. Petèt ke Bondye nan syèl la, se la l te bezwen n rive pou revolisyon an jisteman fè wout li. Se sa k koz n ap mande nou, mete nou an, mete nou an kondisyon, mete lidè yo an kondisyon, mete sòlda yo an kondisyon, mete moun yo nan pozisyon pou yo fè sa yo gen pou yo fè. Ou gen moun ki deside travay pou ou. Ou gen moun ki deside akonpanye w. Ou gen moun ki deside pran dè risk. Ebyen yo deside, yo di w yo bezwen sipò w. Yo bezwen sipò w pou ke yo fè sa yo gen pou yo fè pou yo libere w. A wi, mete Guy Philippe an kondisyon, paske li bay vi l pou sa. Li pale avè w. An nou mete l an kondisyon, an nou fè yon sakrifis. An nou fè yon sakrifis pou n sove peyi a, paske ou si w ap soufri nan dyaspora a. Bon, ekoute, mezanmi, pou kantite Ayisyen m wè ki di yo bezwen tounen Ayiti, bezwen al wè peyi yo. Kote gwo medsen nou yo? Kote gwo nès nou yo an jeneral? Kote miltimilyonè ayisyen yo? Alò, nou pa wè peyi a rive nan yon faz kote ke nou dwe fè yon bagay? Nou pa t wè sa ki sa ke dyaspora siryen an te fè lè yo wè y ap pèdi peyi yo? Paske yo wè yo vin Etazini, yo pa ka viv an pè paske se pa peyi yo. Enben siryen yo sa yo te fè? Siryen yo se lajan yo te met deyò wi. Yo pa bezwen konnen non. Yo just, yo mande yo 1000 dola, bay 1000 dola. Yo mande yo 2000 dola, bay 2000 dola. Yo mande, gen ki bay 20 000. Paske fò w gade sa k ap pase nan Mwayen Oryan, fò w gade yon seri de bagay, batay ki fèt ki reyisi. Sa Siryen yo te fè? Yo te mete kòb yo deyò. Yo pa t bezwen konnen. Sof ke yo te di yo, nan lide pou n kontribye pou n sove peyi a. Si yo te met, sa k te bay 20 dola, 30 dola, 40 dola, 100 dola, 200 dola, 1000 dola, 10 000 dola, 100 000 dola, tout moun te mete lajan ansanm. Ebyen rezilta pa lòt. On peyi ki te pran an otaj depi plis pase 54 lane, ebyen gon aso k lanse, pèp la bay sipò l avèk de sitwayen, de gèrye tankou Guy Philippe, m ap pale de pèp siryen an wi, li pèp dyaspora siryen an ki te deyò, alò ki deyò, yo bay mwayen, yo bay mwayen ekonomik yo, yo pa bezwen konnen. Ebyen mwayen sa a, li fasilite de konbatan jwenn tout sa ke yo bezwen e ke jodi a men la Siri. Men la Siri, men Etazini ap chita avèk reprezantan pèp siryen an. Men Etazini ki te gade l wè pèp siryen an ap voye kòb li nan lide pou ede pèp li sot nan mizè a, ede peyi l sot nan sa a. Etazini t ap gade tout pèp la. Epi pèp siryen libere la Siri, Etazini bat bravo pou pèp sa a, pou dyaspora sa e pou dirijan ki chwazi pran responsablite yo. Menm Etazini ki te gen pwoblèm ansanm avèk mesye sa yo ki t ap batay la, Etazini di mesye yo, mwen pa gen pwoblèm avè nou ankò. Okontrè, mwen retire, mwen anlve sanksyon ke m te pran kont nou. Lajan ke m te met sou tèt ou kòm teworis, mwen retire chaj ke teworis lan, mwen ba w amnisti. Etazini Damerik bay amnisti avèk de moun ke l estime ki te batay, ki te tiye de sitwayen ameriken. Etazini ba yo amnisti. Men jodi a, dirijan k ap dirije la Siri a, se yon dirijan ke Etazini te genyen sou lis li kòm pi gwo teworis ki nan Mwayen Oryan. Enben, Lèzetazini Damerik, non sèlman retire sanksyon an sou la Siri e blanchi konplètman, blanchi kou lanèj prezidan siryen an. Prezidan siryen an. Epi yo bat bravo pou pèp siryen an, pou dyaspora siryen an. Etazini envite prezidan siryen an vini nan Mezon Blanch. Vin jwenn prezidan Trump. Prezidan Trump envite l, li chita avèk misye. Prezidan Trump ap ranje kò l pou misye nan Oval Office, sa vle di biwo prezidan an nan Mezon Blanch lan. L ap met ti pafen sou li. S on brav. S on gèrye. S on konbatan. Misye rankontre avèk pèp siryen an nan zòn New York. Pèp la bat bravo pou misye. E misye remèsye pèp siryen an ki te sipòte lit la, ki te sipòte konbatan yo, ki fè ke jodi a, men la Siri. Misye di pèp li, nou welcome. Lakay nou. Epi kite m di w, se pa san rezon lè ou wè ke nou pran desizyon reyèl pou nou gade kòman nou ta va ede de moun ke nou estime ki gen volonte. Mwen wè sa pèp siryen an fè, m wè bravou, m wè detèminasyon pèp sa, m wè konviksyon pèp sa. Yo gen anpil tan yo t ap soufri. Anpil, anpil tan. Gen moun ki mouri aletranje. Gen moun ki gen fanmi yo ki mouri ki pa ka al wè yo. Paske Bashar al-Assad te pran pèp la an otaj. Ebyen kite m di w, moun yo santi yo libere aprè 54 lane. Pèp siryen an ka vwayaje pou l al Lasiri, pou l tounen Etazini, pou l tounen Kanada. Lasiri, malgre sitiyasyon ke w konnen tanperaman moun yo, men peyi an kòmanse dous, gen gwo envestisman k kòmanse fèt, peyi an ap rekonstwi, ok, peyi an ap rebalanse, epi segondè a tou y ap prepare yo davantaj pou gade kòman yo ta va ouvri pou touris kapab vin vizite yo. Nou konn kòman peyi sa yo ye. Se pa bagay ki yon ti jan k ap janm fin nòmal non. M pa konn si w konprann non. Ou konn kòman moun sa yo ye. E konsa l ye natirèlman lakay yo. Ok? Enben, nou wè sa k ap pase nan peyi a. Nou wè nan ki eta ke nou ye. Enben mwen, lè m wè estrateji ke pèp siryen an, siryen an te itilize, epi Bondye nan syèl la enspire m sa. Li mande m pran desizyon. Paske gen de bagay ki vini natirèlman lakay ou. E pa Bondye ki vini an pèsòn vin pale avè w non. Men w wè ke gon bagay ki di w fè sa. Fè sa. Ebyen m wè meyè fason pou nou sove la repiblik, pa gen lòt bagay. Se kòb nou pou nou met deyò. Lajan nou. Wi. Ou gen kòb nan dyaspora a, ou gen dwa pa gen kòb tou. Mwen menm m pa gen kòb. Men mwen menm m deside ede nan nivo ke m kapab. Nan lide pou n gade kòman nou ta va pete yon bagay pou nou sove peyi sa a. Paske Ayiti kapab. Nou kapab. Ou pa wè nan tanperaman moun yo pare? Èske w pa santi moun yo pare? Gade ti videyo an ankò. Gade, konprann yon bagay. Konprann yon bagay. Bann vòlè, bann gang. Ou pa wè popilasyon pare? Mantalman, moralman. Ou pa pèp la pare pou yon konba? Li gen yon bagay li jis bezwen. Li jis bezwen de konbatan, de konbatan responsab, de gèrye pou pran devan. Epi pèp la pral kanpe dèyè w. Pèp la ap mete w nan pli wo nivo leta. E sa w wè nèg la ap pale swadizan kòm eleksyon an, l ap debouche sou grenn bagay, sa k ap bon pou nou an ki se revolisyon. An nou prepare n davantaj. Pa rete twòp tan. Mwen kreye Fanmi 15 mil sou platfòm YouTube Info Bertho a. Mwen mande w akonpanye m pèsonèlman. Pou moun ki, gen de moun ki di ke, oh yo pa di, non. Mwen mande w akonpanye platfòm YouTube Info Bertho a. Nan lide mwen menm pou m fè travay pa m kòm sitwayen responsab. Paske gon bagay ki enpòtan pou nou. Nou pa ka wè moun ap mouri chak jou nan peyi Dayiti epi pou n pè pran yon inisyativ. Kisa k pase? Sa vle di ke pèsonèlman m ap reflechi avèk tèt mwen? M pè pran de risk? M pè pran de inisyativ? Non. Paske kisa k pase? Paske wi, yo ka di non. Kèlkeswa le pri a peye. Se konsa n ka fè l. M pa ka pran telefòn m ap rele chak moun pou m ap di, monchè, tèl bagay, tèl bagay. M gon pakèt moun ki deja gen non yo nan fanmi 15 mil. Genyen ladan yo ki bay patisipasyon yo. Men èske tout moun ki enskri yo, èske m ka pran telefòn nan m ap rele yo pou m di ou poko vini? Non. Nou pran yon angajman, nou bay non nou, enben jisteman, asime responsablite nou. M konnen bagay la difisil, men ann fon sakrifis. Pa di w ap tann entèl, pa di w ap tann tèl bagay, tèl aksyon poze. Aksyon k ap poze a se atravè sa w ap bay la aksyon ap poze. Se konsa pou l ye. Se konsa, kèlkeswa sa k pou fèt lan, nou dwe kòmanse yon kote. Ann pran de risk. Ann nou òganize n. Ann soti tèt nou nan sa ke n twouve n nan. Peyi an pa ka kontinye konsa. Fòk nou òganize nou. Oligak la pa janm pè pran risk pou l detwi w. Oligak la pa janm pè pran risk pou l detwi w. Men kisa k fè w pè? Ou pè pran risk pou w retire tèt ou, pou w met yon barikad pou nèg pa janm touye pèp ou, pou nèg pa pran peyi w an otaj ankò. Kisa k fè w pè l? Pa pè. Pa janm pè. Mwen menm mwen pran angajman pa m kòm sitwayen. Se nan trantèn ke m ye. M te gen dwa pran plezi m tout kote, menm jan avèk tout moun. Jodi a, pakou m limite, deplasman m limite konplètman. Paske pa bliye, mwen asime responsab, mwen bay tèt mwen misyon. Mwen pran yon angajman. Mwen deside sakrifye jenès mwen. Ok? M deside sakrifye jenès mwen pou m anbrase yon misyon byen detèmine. Paske m kwè ke peyi m pa ka rive la. Paske mwen di l, si ke fòs zam ke nèg a sapat yo genyen, si mwen menm m ta gen fòs zam sa lè ke Ayiti libere. Yon nèg te mèt di sa w vle. M t ap chèf operasyon an, m t ap nan tèt lit lan, m t ap mèt nèg, mèt operasyon ki t ap mache pran politisyen tout kote nan Pòtoprens. Ou wè si zam ki nan men nèg ame yo, nèg a sapat yo, si nèg sa yo te gon ti kal konviksyon Ayiti sove. Ah ou pa ta fon ide? Te gen anpil peyi te gen nèg ame. Pa egzanp nan peyi Asiri. Nèg a gwo zam, misil tèt chaje, bon zam nèg sa yo genyen, Ayiti, zam sa poko rive Ayiti. Wòkèt bagay ki ka eklate bouw, bim bagay sa yo, bagay sa poko rive Ayiti. Ayiti se sèl mitrayèt. Grenad a fragmantasyon, bandi Ayiti poko jwenn bagay sa yo. Tande. Ou wè si bandi a sapat yo k ap vòlè bagay moun, si aprè yo fin rich nan nivo yo rich la, epi yo te gen konviksyon, tankou gang ki òganize nan rejyon an la, li fèt Venezyela, li fèt Kolonbi, li fèt nan, lè konsa m garanti w, t ap gon bagay ki t ap fèt kanmenm e Ayiti t ap libere. Nan peyi Kolonbi, kote m ap pale avè w la, gen gwo katèl. Katèl sa yo, se te bagay tèt chaje de moun ki rantre nan yon vilaj k ap touye tout moun nèt. Ki fè tout kalite krim. Ou konn sa k pase gon kote yo rive, yo di nou p ap fè krim ankò non. N a pral viv antanke Kolonbyen. N ap mete nan kondisyon pou nou fè peyi a gon ti kal lapè. Enben nèg sa yo al ateri jis an pwovens nèt, nan bwa anba raje, yo kite vil yo, kite tout peyi a pou moun ap fonksyone. Se dwòg yo ap fè, yo ap fè kòb yo nan dwòg, lè leta batay avè yo, batay avè yo, epi lè leta ka chita pale avè yo, leta chita pale avè yo. Gen anpil katèl ki kraze, yo remèt zam, yo retounen al viv nan popilasyon an, leta ba yo amnisti. Ou ka di Bèto, èske dwe gen amnisti pou de moun ki fè krim tèt chaje, krim? Wi, genyen, genyen sa nan anpil peyi. E gon kote ou rive, se sèl sa k ka ba w rezilta. Sèl sa k ka ba w rezilta. Gon kote ou rive, se sèl sa k ka ba w rezilta. Ebyen nou kreye Fanmi 15 mil nan lide pou n gade kòman nou ta va retire, nou ta va pote kontribisyon pa nou nan òganize n pou n retire peyi a nan sa. Pou rantre nan Fanmi 15 mil, ou menm ki apèn petèt e ap tande pale de Fanmi 15 mil, e m ap mande w pataje emisyon an pou nou tou. W ap bezwen tèks nou nan telefòn, sa ki sou ekran an, ki se 561 542 95 47. 561 542 95 47. W ap ekri nou, w ap di mwen vle patisipe nan Fanmi 15 mil la. Mwen vle bay patisipasyon m nan ki se 500 dola. Ou ka pa genyen l yon sèl kou, men w ka bay li jan w vle. Paske nou di fò n prepare n davantaj. Fò nou òganize nou le pli vit ke posib. Pou n gade kòman nou ta va retire peyi an nan sa ke l twouve l la. S on batay, s on vrè lit ke l ye. An nou òganize n, an nou pran angajman n pou nou retire peyi n, retire tèt nou nan twou difisil sa. Batay lan pa fasil, men se nou ki pou òganize n. An nou kopye sou nèg yo. Oligak lan pa janm pè eseye, pa janm sispann monte konplo. Wi, se de konplotè k ap monte konplo k ap detwi w. Ebyen, nan lide pou sove la repiblik, an nou òganize nou nou menm. Nan lide pou nou pote patisipasyon nan delivrans pèp sa a, nan sove peyi sa a, an nou òganize nou. Oligak yo monte konplo pou detwi n, nou menm n ap òganize n pou n sove peyi n. Nou ka fè sa. Li fasil. Paske yo fè l Lasiri, li mache. Yo fè l tout lòt peyi, li mache. E mond lan pa gen wòl avè w. Paske se lejitimite ke w dwe, ou dwe genyen. Depi w gen lejitimite pa gen anyen ke w pè nan lavi. Depi pèp ou avè w, depi se bon bagay ke w ap fè, se lavi w ap sove, Bondye avè w. Lemond avè w. Lanati avè w. Se moun ke w ap sove. Se de se baton ke w pral met nan wou de moun k ap tiye moun, de moun ki pran yon pèp an otaj, de moun ki pran yon peyi an otaj. An nou òganize nou. Se de moun k ap touye moun ke w ap retire nan plas la pou mete de bon moun nan espas lan pou moun sispann mouri. Se sa w pral fè. An nou òganize nou. An nou pran responsablite nou. Rantre lan inisyativ sa ke platfòm YouTube Info Bertho pran. Ou se fanmi, zanmi platfòm nan, an nou akonpanye n. An nou asime responsablite n, rantre nan fanmi 15 mil. Lè yon pèp rive nan yon nivo kote ke li san respè pou swadizan moun k ap dirije l. Paske gen de bagay tout moun ki gen pouvwa dwe konprann. Yon chèz, yon chèz, ou sou pouvwa, yon chèz boure, jan ou toujou di l la, prezidan Jovenel Moïse toujou di l la, yon chèz pa fè yon moun chèf. Yon tit pa bay yon moun lejitimite otomatikman. Non. Otorite pa sèlman soti nan machin blende. Gad kò, gad e kòman rele, gad di kò, otorite, e pil nèg avèk zam bò kote w, yon pakèt bagay, gwo kostim, ou konprann mwen, avèk seremoni. Ekoute, otorite soti nan konfyans pèp la, nan rezilta ke w ap bay antank otorite, nan respè pou lalwa, ak kapasite pou sèvi popilasyon an. Se la a otorite soti. Sa trè enpòtan. Epi, lè konfyans sa a disparèt lakay popilasyon an pou ou kòm otorite, nou rantre nan yon zòn ki ekstrèmeman danjere. Nou dwe konprann sa. Ok? Sa nou wè nan videyo ke m sot montre nou la a. Ok? Li pa sèlman yon senp, kòmsi, kriz, kon bagay ke w dwa, li grav anpil. Lè w wè de moun nan popilasyon an rive nan yon nivo kote ke anfas dirijan an, ou wè gen de pwopo k ap degaje ouvètman. Li pa yon senp ti bagay. Sa vle di gon pèp ki bouke, gon pèp ki pa kapab ankò, gon pèp ki pa toleran anvè de moun ki san lejitimite, paske li rekonèt ke ou san lejitimite, li rekonèt ke li pa mete w, li pa rekonèt ou kòm chèf. Lè sa rive la, gen anpil kesyon pou n poze. Kijan nou fè rive la? Kijan Ayiti rive nan yon nivo kote sitwayen òdinè yo pa ka pale, kòm si, tande, yo pa ka pale avèk sajès avèk moun, de moun k ap dirije l. Kijan Ayiti fè rive la a? Aprè 86, ki moun la k ap tande m la a ki te viv sou tan Jean Claude Duvalier oubyen François Duvalier? Èske gen de pèsonaj la a? Si petèt ta genyen l, m ta renmen ou pataje eksperyans sa avè m e pataje l avèk odyans lan tou nan yon emisyon. Si gen de moun la k ap tande m la ki te viv e tan sa sou Papa Doc, an nou di Papa Doc. E ti nonm nan se te yon ti bebe, e sa k fè pouvwa a gaspiye, e sa k koz Ayiti rive la, se nan timoun li, e pran plezi l, bwè tafya, kondi motosiklèt, kalibre a moto, ou menm sa vle di, e se yon timoun ki t ap pran plezi l, ebyen ki fè ke natirèlman nou tonbe la. Paske li trè enpòtan pou m kontinye sou lanse sa pou nou, apre pou m rantre nan analiz yo, ok? Èske se pèp la sèlman ki pèdi respè pou otorite? Oswa èske se otorite yo menm ki pèdi respè pou pèp la avan? Kijan nèg yo fè la a? Paske respè pa mache nan yon sèl sans. Nou dwe konn sa. Ou pa ka mande yon manman ki pa ka voye pitit li lekòl pou l bat bravo pou ou. Jamè. Enposib. Ou pa ka mande yon jèn ki pa wè okenn posibilite pou ke li fè yon bagay pou tèt li, pou l ede tèt li, avni l pa asire, ou pa ka mande jèn sa pou l gen respè pou ou lè l wè w pou l bat bravo. Jamè. Ok? Ou pa ka mande yon sitwayen k ap viv anba ensekirite, lavi chè, pou l ap bat bravo pou ou lè l wè w kòm otorite. Jamè! Ou pa ka mande yon pèp ki bezwen eleksyon e bon jan eleksyon pou l ka chwazi dirijan l pou dirije l. Ou pa ka mande pèp sa a, tande byen wi, ou pa kapab, ou bloke sitwayen an pou l pa egzèse dwa l, ou pa vle l chwazi dirijan l, ou pa ka ba l bon jan eleksyon pou l chwazi dirijan l, epi w ap mande pèp sa lè l wè w pou l bat bravo pou ou. Sou ki baz? Zye Ayisyen kòmanse kale. Travay mwen pandan 5 an, li pa fèt an ven. M ap di Bondye mèsi. Nou genyen batay la. Nou petèt poko rive o timon dèzafè, men nou genyen yon pati nan konba a. A wi, nou nan yon gè. Nou pèdi plizyè pati, paske Jovenel tonbe. Men n ap kontinye. Nou ka pèdi plizyè konba, men nou pa pèdi lagè. E nou kòmanse genyen plizyè faz nan batay la. Faz kominikasyon nan gè lan, nou genyen l jodi a. Se youn nan faz ki pi enpòtan. Manipilasyon nèg yo pa ka pase ankò paske nou gen pi gwo zam nan jodi a, nou kapab pale avèk popilasyon nou fè enpak ke n fè a e nou gen zòrèy majorite a. Se youn nan pi gwo zouti ke nou gen jodi a. Zouti manipilasyon pa ka pase ankò paske nou genyen monopòl kominikasyon an jodi a avèk maji sa ki se teknoloji. Èske nou la? E li trè enpòtan pou ke mwen di nou sa. Sitou yon responsab piblik pa dwe janm bliye yon prensip fondamantal. Ou pa mèt peyi a. Ou se yon sèvitè ki dwe la pou sèvi pèp la. Sa ka rive yon kriz politik ki fè ke natirèlman gon dirijan ki tonbe nan tèt peyi a ki pat pase nan eleksyon. Men fòk ou konnen wòl ou antanke fonksyonè leta. Fils-Aimé pa konn sa, se pa fòt li ki fè l pa konn sa. Lè yon nèg se biznisman, tout biznis li fè fayit, gon kote l vin rive, gon gwoup nèg ki di l, nou gon grenn kondisyon, nou pral chwazi w, nou pral achte yon pòs premye minis. Men nou te kab mete plizyè moun nan pòs sa. Men nou chwazi w avèk yon grenn kondisyon. W ap pote tit premye minis la, men se nou k pral dirije jan nou vle. Fils-Aimé pa ka fè anyen. Nou genlè konn e blag. Alix, Alix Didier Fils-Aimé pa kapab fè anyen. Ditou. Rezon an senp, se de moun ki nan sektè prive, nan oligachi a, ki achte pòs premye minis la nan men klas politik ayisyen an. Yo mete Fils-Aimé nan pòs la. Fils-Aimé pote tit la kòm premye minis. Men se nèg ki nan sektè prive a biznismann yo k ap dirije. Kòman yo dirije yo menm? Se kòb ki enterese yo. Se de biznismann ke yo ye. Mentnan kiyès ki premye pwoblèm nou antanke pèp? Ankò yn fwa m ap reyitere sa m te di yè lan. Mesye oligak yo, machann bout sak diri yo, yo pa premye pwoblèm ou. Premye pwoblèm ou, se Youri Latortue, se Evallière Beauplan, se Joseph Lambert, se Ricard Pierre, se Marjorie Michel, se Don Kato, se Schiller Ludor, se Aristide, se Martelly, se klas politik la, se phtk, se Lavalas, se Fusion, se klas politik la. Se yo ki veritab pwoblèm ou tande. Ou wè nan tout peyi nan mond lan, nèg sektè prive pa janm gen lòt konpòteman. Dayè se kapitalis ke yo ye, se nan fè biznis, se nan lajan, se nan enterè ke yo kwè. Men toujou pou yo kapab kanpe sou vitès ke yo ap lanse a, se leta. Se pouvwa politik la ki toujou mete yon fren lan tout dezòd. Se toujou pouvwa politik lan ki mete yon fren lan tout dezòd. Nan peyi Larisi, te gen yon mafya oligak ki t ap fonksyone. Yon sektè prive oligak tèt chaje. Des oligarques ki san pitye pou pèp ris lan. Prezidan Poutine pran pouvwa a, li gade konpòteman nèg yo. Depi w monte, se zanmi prezidan yo ye. Zanmi vis prezidan yo ye. Zanmi kòmandan an chèf lame yo ye. Zanmi responsab entèlijans ke yo ye. Zanmi tout otorite etatik ke yo ye. Prezidan Poutine wè nan ki konplo ke pèp la pran. 1, Poutine rasire l avan l rive sou mesye yo. Tande byen wi. Avan l rive sou mesye yo. Tande sa prezidan Poutine fè wi. Se ke m ap di w, fòk ou entèlijan nan mond sa a. Epi w ap kapab fè yon bon dirijan, w ap ka itil pèp ou. Prezidan Poutine gade l wè ki tout zanmi nèg yo genyen. Nèg yo se zanmi tout chèf, tout gwo chèf yo. Tout gwo chèf abite nan gwo apateman, bèl mansion, ou konprann mwen, ap woule machin de luxe, se kado. Chak lè fèt yon gwo dirijan nan peyi Larisi, chak ou wè chèf gwo mafya oligak yo, gen k ap pote Mercedes tou blende, dènye modèl, ou konprann mwen, Cadillac dènye modèl, tout gwo mak machin yo, chak nèg ap pote se kado sa. Ebyen yo gade yo wè tout responsab lame y ap viv nan yon luxe insultant. Tout bagay yo se kado. E pa vòlè yo vòlè l vre non, se kado yo fè l. Genyen ki vini avèk lo lajan yo fè dirijan kado pou fèt li. Nan peyi Larisi se sa, paske te gen yon mafya ris ki t ap fonksyone, yo nan oligachi a, tande byen. Poutine kòm entèlijan, kote prezidan Poutine mesye? E m ap pale de yon gwo dirijan la, ou kwè m pa ta jwenn foto e prezidan Poutine? Sa m ap pran la, m ap pran de bèl egzanp pou nou kapab konprann. Èske n ap pataje emisyon an? Èske nou renmen rale ke m ap fè a? Paske m pral di nou de bagay la ki ekstrèmeman enpòtan, e pou nou ka konprann vreman.